Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Se zanmi pa w Rosie. Se zanmi pa w Maken. Depandamman de kilè e ki kote ou pral gade videyo sa, nou pote yon nouvo videyo pou ou ki se dezyèm videyo nou pral lage sou ti tèt chanèl nou an. Pou ane sa. Videyo nou pote pou ou jodi a, nou pral pale w diferans de Etazini avèk Brezil. Diferans sa nou viv Brezil avèk Etazini. Kèk reyalite nou viv Brezil avèk Etazini. Ok, m swete ou menm kap gade videyo sa, enjoy li, epi tou, ou menm tou ou kapab kite kòmantè pa w anba videyo sa pou kapab di diferans pa w ak diferans pa nou yo. Paske nou chak la gen yon diferans, m pa konnen, ou kapab fè yon diferans ki pa menm jan avèk pa nou an, men nou deside fè pa nou an jan nap fè l la. Ok? Yes. Jan mari m di an, diferans yo mari m se kòmsi mari m se jounalis lan se li ki gen mikwo a nan men l, e joudayis lan epi l pral poze m kesyon e pa jounalis non souple joudayis. Ok, ok, ok. Yep. Ann ale byen, byen rapid. Ki premye esperyans oswa ki premye diferans ou wè Brezil ak Etazini gen? Premye diferans Brezil avèk Etazini, Brezil si w malad w ale lopital, ou pa gen yon bil y ap voye lakay ou, ou di men konbe kòb ou dwe. Etazini, ou mèt te gen asirans, ou gen Medicaid, yo still, yo pa voye menm fòs bil la, men yo voye yon bil pou ou. Sa se premye diferans pou mwen menm. M pa konn pou tout moun. Premye diferans lan se sa. Ok, e dezyèm diferans ou genyen ant Brezil ak Etazini? Brezil, yo ba w inèdtan poz manje, isi a gen travay se 30 minit yo ba w. Se diferans sa mwen dekouvri. Ok, ok. Se sa, paske isi pafwa ou gen 30 minit pou manje e lòt poz yo toujou bay 15 minit, 15 minit, men Brezil, an total, de poz manje avèk lòt brek yo, se 2 zèdtan. 2 zèdtan li ye. Se sa. Nan travay. An gwo, se 2 zèdtan. Inèdtan manje, apre de sa, rès poz yo, gen sa yo bay 10 minit, gen sa yo bay 20 minit. Ok. Jis pou l rive 2 zèdtan. Ok. E twazyèm diferans? Twazyèm diferans mwen dekouvri Brezil avèk Etazini, ou ka rete nan yon apatman. Majorite apatman Brezil, moun ki te rete nan apatman, ou gen dwa pa ret nan apatman tou, mèt te rete nan yon house, w ap still wè diferans la. Majorite apatman Brezil, yo bare, yo still gen sekirite. Isit Etazini, majorite apatman m ap wè, yo pa bare e yo pa gen sekirite. Se kòmsi ou gen dwa gen machin ou la, ou leve yon bon maten, sa depan nan zòn ou rete a. Ou leve yon bon maten, ou jwenn vit la kraze oubyen w ap chèche machin nan ou pa wè l. Pou Brezil, li yon jan diferan paske ke Brezil menm ke, menm nan pakin ou, tankou isit Etazini, ou rete nan yon apatman, ou ka pakin machin ou kinenpòt, nan kinenpòt kote nan pakin nan. Men Brezil chak moun gen yon nimewo pakin. Se diferans sa mwen dekouvri. Ya, ya, sa se vre. Katriyèm diferans de Brezil ak Etazini. Katriyèm diferans mwen wè isit Etazini ankò avèk Brezil. Isit Etazini timoun nan gen dwa gen 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa. Pa egzanp, ou jwenn krèch ou mete li. Men isit Etazini, anpil chirepit, anpil detay avan pou jwenn dekè pou mete li. Sa se katriyèm diferans mwen fè. E senkyèm diferans lan? Brezil avèk Etazini, Brezilyen se nasyon ki respekte fanm moun anpil. Se menm jan yo pa vle pou moun gade fanm yo, yo menm yo respekte fanm moun anpil sitou si yo konnen ou marye. Sizyèm diferans ou wè Brezil ak Etazini. Sizyèm diferans mwen wè Brezil avèk Etazini, majorite apatman yo gen levadò, isit Etazini, mwen pa konnen pou kote m rete, pou kote m pase deja, ou ka rete jis rete nan yon senkyèm etaj, ou still ap moute mach. Men Brezil, diferans lan, ou mèt ret nan yon kay dezyèm etaj, li still gen levadò ladan. Ki setyèm diferans ou wè Brezil genyen avèk Etazini? Setyèm diferans mwen wè Brezil avèk Etazini, Brezil, si w ap travay nan yon travay, ou gen 1 an nan travay la, imedyatman yo voye w ale, ou gen yon bagay ki rele segul, ou ka fè 4 mwa, si w vle pa al travay, ou ka fè 4 mwa chita lakay ou. 5 mwa tou. 4 mwa, 5 mwa, paske gen travay ki bay 5 mwa segul, gen travay ki bay 4 mwa segul. Ou ka fè 5 mwa oubyen 4 mwa chita lakay ou w ap touche. Touche menm kòb ou te konn touche le mwa nan travay la. Se diferans sa m wè. Men Etazini, imedyatman w ap travay, men mwen menm jan m renmen ti lajan m, m pa ba nou manti, m pa fin renmen touche chak 2. E uityèm diferans ou? Uityèm diferans mwen viv Brezil avèk Etazini, m ansent, m ale travay, m pa ka travay, yo still kanpe mwen nan travay la, m ale nan yon bagay ki rele INSS, yo still ap peye mwen jistan 9 mwa a rive. Men isit Etazini, majorite, m pa konnen, travay, gen travay ki fè l, gen travay ki pa fè l. Ou gen dwa nan yon travay, ou ansent, ou still pa kapab, ou al travay. Ou mèt, ou gen dwa gen 3, 4 mwa gwo vant, yo still pran w nan travay. Se diferans sa mwen fè Brezil avèk Etazini. E nevyèm bagay? Nevyèm diferans mwen fè ankò, Brezil avèk Etazini, paske Brezil ou gen dwa ale lopital, ou ale lopital la, ou rive lopital la ou pa santi w byen, yo ka ba w 3, 4, 5 jou, ou ret lakay ou, ou still ap touche kòb sa nan travay la. W ap touche kòb ou konplè. Konplè, san ke l pa manke on reais. Men isit Etazini. Depi ou pa al travay, ou p ap touche. Depi ou pa al travay, ou fè yon semèn lakay ou. Sa depan rezon an, ou p ap touche kòb la. Men Brezil, depi w al nan travay la, yo ba w atestado a, gen travay ki konn ba w jiska 14 jou atestado. Sof ke si yo ba w 15 jou, ou prale nan INSS. Men si yo ba w 12, 13, 14 jou, ou pa nan INSS. Se, w ap jis touche kòb travay ou a nòmal. Kòb travay ou nòmal, san ke ou pa nan pwoblèm, san ke lè yo rive yo peye a, yo p ap voye kòb ou, w ap wè kòb ou nòmal moute sou akawont ou. E dizyèm nan pou nou fini. Dizyèm diferans mwen fè ant Brezil avèk Etazini, Brezil ou achte yon telefòn, ou gen wifi lakay ou, ou gen dwa pa chwazi peye telefòn nan chak mwa. E kòm isi a, fò w peye liy telefòn nan. Brezil, ou pa peye liy telefòn nan, ou achte, depi ou fin achte telefòn nan, m still rele w. Wè, wè. Se diferans sa. Lè w nan lari sèlman, si w pa gen, ou pa gen, ou pa gen minit, ou p ap ka resevwa apèl. Bon, tout moun konnen, tout moun konnen depi w pa gen minit sou telefòn ou, ou pa ka resevwa. Wi, ou p ap ka fè apèl, men moun ap ka rele w, moun ap ka rele w, w ap ka pran. Men gade videyo sa, mwen deja di w mèsi, pa bliye kite yon kòmantè, ba nou yon like. Fen avèk videyo a. Se te zanmi pa w, Rosie. Se te zanmi pa w, Maken. Tchaw, tchaw. Bye.